Bonswa mes amours. Jodi a mwen pase sou yon video nan TikTok la ki di konsa, Ann fè kòmsi nou tout nap viv nan yon sèl kay. Ki pwoblèm ou ta genyen? Epi mwen renmen video a, epi video a fèm sonje yon bagay m te pase. E anvan mwen viv ansanm avèk mari m nan kay, e li tap viv avèk yon kouzen li, epi kouzen gen yon mennaj, e son ayisyèn li ye, son fi ayisyèn. Epi e yon jou, e nan wikenn, sa vle di nou travay tout semèn, se nan wikenn mwen ale wè mennaj mwen, danm nan, li ale wè mennaj li a, li ale wè kouzen an. Kounya la yon jou, e mwen rive la epi mwen wè mwen wè yon kilòt nan douch la, nan manch douch la. Mwen wè yon kilòt. Epi mwen wè sa yon ti jan etranj. Men mwen panse konsa, bon, genlè se kilti ayisyen, ou konprann, genlè sa pa anyen, paske yo se kouzen. Mwen menm, mwen pa ta fè l, paske se de gason ki nan kay la, ou konprann. Men, anfen, mwen di sa genlè son bagay ki nòmal. Epi, nan twalèt la, gon janèl a vit. Kijan di janèl la, mezanmi? M bliye wi. Bon, mwen konnen nou pral di m kijan janèl la rele nan komantè. Mwen bliye kijan sa rele, men n ap ekri nan komantè pou mwen ka sonje. Anfen, te gen yon janèl la nan twalèt la ki ouvè l konsa. Ou bese li konsa, epi li fè 3 pati, li gen 3 vit. Mwen menm, mwen pran kilòt pa m nan, mwen mete l anlè nèt kote moun yo pa ka wè, mwen mete l anlè nèt, nan yon ti kote, kote gen solèy, kote pran solèy. Gen yon ti espas ki pran solèy, epi mwen menm, chak jou mwen mete pa m, chak wikenn, mwen mete pa m nan la, kote li pran solèy, li tou kache. Epi, yon lè, danm nan genlè wè kilòt mwen la, sa l fè? Li retire pa m nan pou l ka mete pa l la kote pran solèy. Chak wikenn kounye a lè m mete kilòt mwen la, li ale, li retire pa m nan, li mete pa l la. E ou menm, si nou t ap viv tout moun ansanm, ki pwoblèm ou t ap genyen nan kay sa? E sa m ta renmen konnen wi, mes amours.